Fanm vanyan fè yon lòt bagay nan vil Laviktwa. Jan n ap gade la, medam mesye, nou wè menm granmoun a baton soti trè lwen vin nan fèt gwoup fanm vanyan ki se GFVL nan komin Laviktwa ki nan depatman Dinò. Ane sa se yon lòt bagay gwoup fanm vanyan òganize. Nou wè anpil moun, kokennchenn timoun nan lari ap danse, ap rele viv fanm vanyan nan komin Laviktwa. Medam mesye, nou pral gade ansanm, medam mesye, pou nou wè kòman sa ye nan lòt bò Lospini ki twouve l nan menm komin Laviktwa, yon ti lokalite ki rele Lospinit. Medam mesye, nou pral gade kòman sa ye. GFVL, Gwoup Fanm Vanyan Laviktwa, yon òganizasyon sosyal ki gen anviwon 600 manm, don 90 pousan fanm, 10 pousan gason. Medam, mesye, pèleren ki soti patou nan peyi a pou fete Sent Sesil, jodi 22 novanm lan make nou 1 an depi nou te di moun Laviktwa me nou. Nou se yon òganizasyon ki gen 9 blòk. Lè nou di GFVL se laviktwa ki chita sou yon sèl tab. Enben jodi a, nan okazyon fèt Sent Sesil, nan okazyon premye anivèsè nou, nou di tout moun ki la, byenvini. Jodi a se yon okazyon an nò pou fè fas a fanm sa ki kanpe devan w lan, ki se manman 600 pitit. Manman 600 pitit, se manman 90 pousan fanm, se manman 10 pousan gason. Atache nou, bagay la pral myèl. Nou gen chak blòk yo ki gen pou prezante yon mòso, se pa ti bagay. Epi tout moun ki la, 600 plis rès, tout ap manje, tout ap bwè. Nou se manman ki sansib pou pitan nou. Oke, se moun nan Nò nou ye. Kisa n di GFVL? E jodi a fèt la yon lòt jan wi la. Nou gen gwo moun nan kay la. Nou gen gwo moun e se pa nenpòt moun. GFVL, an atandan nou poko prezante pyès moun ki la, nou deja wè gen gwo moun. N ap mande GFVL bat yon aplodisman a la manyè GFVL pou gwo otorite sa yo ki chita la. Mèsi. E n ap salye prezans Depite Hudson ki la. N ap salye prezans gwo, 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 gwo e potorik gason ki se Mesye Jean Baptiste, Mesye Jacquelou Saint Fleur, Majistra komin nan, epi tout lòt moun ki sou panèl la. Otorite sivil, otorite relijye, otorite nan jistis, otorite nan sante, komisyon kominal k ap dirije komin Laviktwa a, delege vil, kazèk, azèk, pèleren ki soti patou vin fete ak nou Laviktwa, reprezantan òganizasyon sosyal, reprezantan òganizasyon politik, gwoup spòtif, près pale, ekri ak televize, fanm vanyan Laviktwa, medam, madmwazèl ak mesye. Jodi a se ak yon kè ranpli ak jwa mwen pran pawòl nan okazyon premye anivèsè gwoup fanm vanyan Laviktwa, pi gwo òganizasyon fanm ke Laviktwa konnen. Yon òganizasyon kote nou di non a diskriminasyon, non ak kesyon moun anwo, moun anba. Nou di nou se yon fanmiy elaji, kote pwoblèm yonn se pwoblèm nou tout. Kote m ap ede w plante, w ap ede m rekòlte. M ap vizite w lè w malad, w ap epole m nan bezwen. N ap kotize ti lajan nou ansanm pou n ravitaye. Paske fanm vanyan pa ka chita san fè anyen. Lè nou di pi gwo òganizasyon fanm Laviktwa konnen an, se nan jan nou fonksyone a, kote manm yo bay tout yo menm pou pèmèt òganizasyon an rive pi douvan chak jou. Paske deviz GFVL se regwoupe pou n itil san diskriminasyon sou tout fòm, nan ide pou nou aboli tout baryè ki mete distans ant nou ak manman nou yo, frè nou yo, sè nou yo, papa nou yo, matant nou yo, kouzin nou yo, kouzen nou yo. Paske lè ou di w se Viktoryen, Viktoryèn, ou se pitit laviktwa. Yon laviktwa kote sa gen plis ke 30 ane, yon ti gwoup vle deklare l kòm byen prive yo. Yon ti gwoup ki bay tèt yo non Pye Mapou. M tande kote yo ye, piti pa grandi la. Nou pral wè. Jodi a, gwoup Fanm Vanyan vin di nou, nou menm, nou vin travay ak tout moun e pou tout moun. Pandan n ap swete a chak fanm vanyan ki malgre travay latè pa prèske bay ankò, men ki kontinye ap fè jefò pou pouse timoun yo lekòl. Komès pa gen benefis, men kontinye ap pran kout ponya kanmenm. Lavi p ap di w, men ou bezwen travay chak jou pou leve timoun nou yo ak diyite, pou yo pa gen tan ap fasone yo pou yo mete yo o sèvis mesye entèl ou madam entèl. Nou tout, nou se moun, nou gen menm dwa e nou gen plas nou nan kominote a. Gwoup Fanm Vanyan Laviktwa vin di nou, laviktwa pa gen mèt, tande! Laviktwa se pou mwen, laviktwa se pou ou, laviktwa se pou nou tout. Ann mete men nan pwojte bon bagay pozitif. Ann veye politisyen do kale yo ki gentan gen plan kiyès ki pou ranplase kiyès nan iks ane. Pou m repete yon sitwayen ki sa gen 3 jou pandan li konnen m ap planifye pou m mete medam yo deyò, ki di Leyòn, ou pa ka chèf nan komin nan. M gon zo reken, m pito vann li pou m pèdi w. M di mesye a konsa, 15 ti pitit tankou l pa ka enpeche m chèf, m se manman 600 pitit. Paske nan GFVL tab la gran, nou tout ka chita. E lè nou chita, nou yonn ap gade lòt nan je pou n di se twòp atò. Nou bouke manje menm manje a nan menm asyèt la. N ap divòse ak fòk se li. Medam nou kapab. Ann inifye fòs nou, jan gwoup Fanm Vanyan Laviktwa fè l, pou n di laviktwa pa gen bòs. Laviktwa pa byen prive pèsonn. Men, se chouchou nou tout. Si ansyen yo kite gwo jou sa yo pase san yon netwayaj veritab, kote y ap okipe afè pa yo, pandan salon pèp la neglije, nou dwe repete ak kretyen katolik yo k ap mande Sent Sesil ede yo lapriyè kont tout fòs mal k ap detwi anviwònman an ak peyi nou. Yo bay nou tout non tankou Madigra, Rara, Pijon Blan, pou n site sa yo sèlman. Rezon an senp, si nou inifye nou, y ap fèb kòm yo deja fèb deja, y ap pi fèb. E yo p ap ka itilize nou jan yo vle. Si yo p ap ka itilize nou jan yo vle, se nòmal pou yo kreye tout divèsyon. Poukisa yo rele nou rara, poukisa yo rele nou madigra, poukisa yo rele nou pijon blan? Paske nan premye reyinyon nou te fè nan tout lòt blòk yo, nou di pa gen moun anwo, pa gen moun anba. Jodi a, Jacqueline mouri, enben GFVL pote boure, nou pote bwa, nou lave veso, nou lave rad, nou ede w ranje kabann, nou koule kafe, nou pote jenjanm. Se yonn soutni lòt, yonn epole lòt. Avèk GFDL, bagay konbit la retounen ankò. Jodi a se ou k ap al plante, m al ede w plante, demen ou vin ede m plante. Lè nou gen yon moun ki malad, sa ki pi pre a, se li k gentan achte ti parasetamòl la epi fè mesaj la pase. Lè nou gen yon moun ki mouri, sa depan. Gen de lè, se gwoup Fanm Vanyan ki pran responsablite a nèt. E lè w tande gwoup Fanm Vanyan pran responsablite a nèt, se antre nou. Nou antann nou paske nou di lenj sal lave an fanmi. Si gen yon fanmi reyèl Laviktwa, li rele GFVL. Si gen òganizasyon reyèl Laviktwa, li rele GFVL. GFVL la ki vle di Gwoup Fanm Vanyan Laviktwa. Kote ti mwen m te ka fè tout sa? Hein moun yo? Ebyen se gras ak gwo òganizasyon sa, Gwoup Fanm Vanyan Laviktwa, epi se filozofi nou, se sa nou fè deja yo. Nou di, nou pa ka gen òganizasyon fanm pou medam yo pa konn kòman pou yo bouyi pitimi. Wi fò yo konn bouyi pitimi. Yo pa ka pa fè ka fè yon ti kremas. Yo pa ka neglije kòmsi devan pòt yo se moun ki pou vin bale yo. Se yon bann bon bagay nou pèdi pandan zòt ap mete ti bandi deyò pou bloke wout, ap mete ti bandi deyò pou boule kawotchou nan ti Laviktwa. Nou di nou menm, n ap montre moun yo kòman pou yo fè kremas, n ap montre kòman pou yo fè savon likid, n ap montre kòman pou yo fè yon ti gato, n ap montre kòman pou yo bouyi yon diri paske jis konnya gen fanm ki pa t janm konnen si 3 gode diri reklame yon gode pwa. Yo te toujou ap mete demi gode pwa nan 3 gode diri. Men ak GFVL nou di se yon gode pwa, 3 gode diri. S on fason pou nou di nou rantre nan tout detay fanm kon gason ki anndan GFVL. GFVL se yon fanmi elaji. Medam ede m paske m pral di GFVL yon jou n a ban m repons.